Ayiti Kilti. Ayiti Kilti se yon emisyon ki la pou bay bon jan distraksyon ak anpil enfòmasyon sou sa ki gen pou wè ak kilti nou. Ayiti Kilti la pou voye monte tout bèl bagay ki nan kilti lakay. C'est notre danse, notre musique, notre peinture, notre mode, notre sculpture, notre cinéma et même plus encore. Nan sousi pou nou te kapab pi byen enfòme w, donk nou menm, si se nou k t ap enfòme w, nou pa konn anyen pou n ta di w osijè de Gede ann Ayiti. Men, nou te rankontre avèk wa vodou a, nou tout konnen l sou non Augustin Saint-Cloud. Donk, mwen panse Augustin Saint-Cloud, deja, li gen plis bagay pou l ta di de Gede ann Ayiti. Ou konn gen Gede? Si w vle m gen la, m ka gen. Men nòmalman, m te gen yon entèvyou avèk li, kote ke l te pran san l, li te pran tan l, li te fè nou kado yon ti kal nan tan l pou l te reponn yon pakèt kesyon ke nou menm nou toujou ap poze, nou pa janm gen repons yo. Donk, jodi an, nou pral gen repons yo avèk wa vodou a ki se Augustin Saint-Cloud. Bon, premyèman, non pa m se Augustin Saint-Cloud. Mwen sòti Jakmèl, katriyèm seksyon Lagostin, nan depatman Sidès. Nan tèm de oungan, mwen gen 36 an, m ap travay mistik, m ap fè maji. E answit, m te pase mè adjwen komin Kafou. E m te pase ati nasyonal. E jounen jodi a, gras a lespri zansèt yo, ginen yo, yo aklame m kòm wa vodou ayisyen pou m dirije vodou a nan pwòp peyi m. Sa vle di gen yon gran diferans antre ati an e wa vodou an. Men, pa kont, nou toulède ap fè menm travay. Paske yo menm tou, y ap fè vodou. Yo menm tou, yo se yon federasyon, alò, konfederasyon k ap fè vodou, yo se yon òganizasyon k ap dirije vodou tou. Nou gen Wayòm Vodou Dayiti nou menm, ki la pou anglobe tout òganizasyon vodou, federasyon, konfederasyon, pou nou fè yon chèn. Sa di Wayòm Vodou Dayiti li menm, li oblije sipase tout lòt yo. Pa egzanp, se li ki pral chèche pou yo, se li ki pral pale pou yo, menm jan yo menm yo ka pale tou. Gede a, li pa vrè gen yon definisyon. Lè w di yon gede, ou di yon lwa. Lè w di yon gede, ou di yon espri. Lè w di gede, ou di enèji, ou di fòs, ou di pouvwa. Ou di prèske tout sa ki bon yo. Sa vle di kòman ou pral defini van an? Kòman ou pral defini solèy la? Ou pral di solèy la cho, solèy la pike, oubyen tan an frèt. Èske w konprann? Men, li gen yon pakèt definisyon nan cho a. Gendwa se cho a ki rann w ap viv. Èske w konprann? Li gen yon lè pou l cho, yon lè pou l frèt, yon lè pou l sonb. Ou konprann? Sa vle di ke gede a, pou mwen menm, li pa gen yon definisyon. Paske li se yon espri, li se yon lwa, li se van, li se dlo, li se tè, li se pyebwa, li se nati la. Sa vle di ke li envizib, li vizib, li inesplikab an menm tan. Ou di li envizib, li vizib. Ki lè l vizib? Lè l vizib, se pa egzanp, ou gen dwa, pandan w ap desann la, ou gen dwa kwaze yon moun ki ba w lamen, li salye w byen bonè, epi lè w gade pi devan, ou pa wè kot moun nan fèt. Se sa li ye. Men sa l vizib. Lè l envizib la, se lè ou tande vwa ap pale avè w, epi ou pa wè moun nan. Nòmalman, yon gede se yon lwa, yon espri se yon lwa. Ou ka rele lespri, ou ka rele lwa. Ou ka rele l tou lè. Oubyen lè gede, lè l ap fete gede, ou di gede. Si w pa vle di lwa a, entèl gon lwa oubyen l gon gede. Ou ka di l gen lwa, ou ka di l gen gede. Ou ka itilize tou lè de. Èske se rezon sa? Gede a se yon lwa, se yon espri. Menm jan ou te gen dwa gen ogou feray, yo di w gen ogou. Men li espri, li lwa an menm tan. Donk gede a se yon non patikilye yo bay yon lwa. Men sa k fè yo rele gede gede. Yo rele gede gede paske li di laverite, li pa sere anyen, li pa sere anyen. W ap jwenn gen de espri k ap fè mea culpa, k ap fè, k ap woule bagay la de bò anvan l ba w verite a, l pase sou kote, tankou koulèv k ap kontwòl, k ap mache, k ap ranpe. Tandiske gede a li ap dwat o bi, li di w egzakteman, ou te gen mari w, ou fè yon ti dezòd sou mari w, li rele mari w devan w, li di w ou fè tèl dezòd ak tèl moun. Men se yon zen li menm. Se sa k fè yo rele l gede. Pa egzanp, m ap di l jan l ye a. Si w rive yon kote, m ap di l jan l ye a. Ou rive yon kote devan moun, w ap pè brase men w. W ap pè gouye. Yo rele gouyad. W ap pè gouye. Gede a ki sa l fè? Tout sa w kache lakay ou l met deyò. Tout sa w pa ka vle di, li menm li di l. Sa w pran pou betiz lan, li se yon verite, li se yon vrè, li se yon reyalite. Sa vle di gede an, tout sa w ap fè nan chanm kache ou menm avèk yon moun ke w pa vle di, li menm li di. Ou pa vle manje nan lari, l manje. Ou pa vle pote ti kwi manje w sou tèt ou, l pote l. Èske w konprann? Ou pa vle mache toutouni, l mache toutouni. Ou pa vle pou yo di w zonbi, bon l moutre w ou ka zonbi, ou ka pa zonbi. E nan tout atravè nasyonal peyi Dayiti, nan tout lakou, nan tout nasyon, nan tout pa asogwe madokou sa yo. Tout jèn ki pral nan gede, tout moun nèt alawonnbadè ki pral nan gede. M ta swete nou pa bwè twòp. M ta swete ke nou mande nan tout lakou yo lapè pou peyi Dayiti. Gras a mizèrikòd pou peyi a Dayiti viv ansanm. Bon jan konstriksyon, bon jan devlopman. Kesyon chire pit antre nou youn de lòt, youn pa fè lòt konfyans, youn pa manje avèk lòt ankò a, nou ta renmen retounen nan sa. Sekirite, estabilite, viv ansanm, lanmou, pataje sa n gen youn de lòt la. E m ta renmen nou retounen nan sa. E dènye pou m fini, se ke bòn fèt Gede a tout moun, a tout lakou de manbo yo, a tout zansèt manman yo. Pa kouri machin twòp. Epi tou, tout sa nou konnen ki pa legal nou pa fè l. Pa al nan Gede avèk kouto, pik, zam. Ale de men de pye nou pou n al pran plezi nou. Danse Gede, manje ak Gede, bwè ak Gede. Pran ti plezi nou epi pou n retounen lakay nou.